malèt machandiz mwa desanm pou m pote nan yon lòt peyi. Li jis frape m ke se pa t janm plan m, se pa t janm bidjè m pou m te ouvè ankenn biznis nan lòt peyi. Li jis frape m ke m pa ka al nan peyi m, m pa ka al Ayiti. Jan m fatige pou jan m travay di, pou jan m redi. Epi li jis frape m ke tout redi sa yo m ap fè a se yon lòt peyi k ap benefisye yo. Nou pa konn panse a sa, sa pa janm pase nan tèt nou. Sa pa janm kòmsi frape nou pou nou rann nou kont shit, m pa ka al nan peyi m. M pa ka al Ayiti. Desanm rive, m pa ka antre ann Ayiti. Desanm rive, m pa ka pote manje, m pa ka al bay jwèt, m pa ka. Yo, m fè 12 an ilegal nan peyi. M gen papye kounye a, m pa ka al nan peyi m. Sa poko janm frape nou? Nou poko janm panse a sa? Èske nou pa janm reyalize sa? Dyaspora pa ka antre nan peyi an. Moun ki nan mizè jis tou rete nan mizè. M pa ka pase bò lari a pou m wè yon chen k prèske trangle pou m kanpe, pou m achte yon bidon dlo pou m ba li. M pa ka wè yon moun k ap mande ki vrèman deprime pou m rele l bò machin nan pou m ba l yon 10 dola. Yo, this is fucked up. M fè tout edikasyon mwen Ayiti. M fè tout klas mwen. M fè mwatye inivèsite m an Ayiti. Yo prepare m, yo grandi m, yo elve m pou m kwè nan edikasyon, pou m kwè nan lekòl, pou m kwè nan yon avni, al lekòl pou m itil peyi m. Nan goumen chache lavi, m vin isit sou yon moso viza. Lakay tèlman pa bon an 2006, yo kidnape m, fanmi m kidnape m, fè m rete isit. Rive isit, moun ke w pa t ap janm nan frekante, yo vin tounen mari w. Lè dinite w pi fò ke stati w, paske dinite w, moun ke w ye a, pi fò ke stati ke w gen nan peyi a. Ou deside rete ilegal, ou fè 12 an nan yon peyi. Apre 12 an, ou vin gen papye nan peyi a. Kouri fè valiz ou, fè malèt ou desann nan peyi w. Ou ouvè biznis. Ou fè yon seri de bagay. An konprenan ke, shit, m pral itil. Shit, m pral mete plon pa m nan. Shit, m pral fè afè pa m nan. Tag D-Perfect anba live la mwen silvouplè. Pou l pa rele m. Tag li pou mwen silvouplè. Paske m wè l ap text mwen. Tag li pou mwen. Shit, m pral fè afè pa m nan. Epi kounye an, ou tounen yon ilegal nan peyi w. Ou tounen yon ilegal pou peyi w. Ou tounen yon refijye pou peyi w. Ou tounen yon grapyay. Ou tounen yon kokorat. Ou tounen yon sanzazil. Ou tounen yon vye bagay pou peyi w. Paske w pa ka itil peyi w. Nou genlè. M poko janm santi m. M pa konn si se fatig ki fè m santi m deprime. Jan m santi m deprime a. M pa ka konprann pou se yon lòt peyi k ap jwi de efò m yo, de kouraj mwen, de fòs mwen. M pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann m ap envesti nan yon lòt peyi. M se yon Ayisyèn. M se yon fanm kreyòl. M se yon fanm vanyan. M se pwodui peyi m, edikasyon m, fòmasyon m, imilite m. Se sa yo ki fè m. Se peyi m ki fè m moun mwen ye a. M pa te ka moun ke m ye jodi a si m pa t gen edikasyon peyi m. M grandi, j'ai grandi en Haïti, j'ai fait mes études en Haïti, j'étais à l'université dans mon pays. Là maintenant, je suis en mesure, m pa ka ede peyi m. M pa ka ede peyi m, se pa paske m pa t suiv prensip. Èske nou tande? Paske gon moun ki sot rele la. Èske nou tande m? Gon moun ki sot rele m. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Èske nou tande m? Si nou tande m, fè m konnen, paske m konn Instagram, lè moun rele w, li otomatikman koupe son an. Èske nou tande m? Fè m konnen si nou tande m. Ou imajine w, timoun sa yo k ap grandi k pral lekòl, anba bal, anba tire, anba manifestasyon, ki pral lekòl grangou, chita sou ban lekòl, yo fè nou kwè ke se pou nou kapab grandi, pou nou ede peyi nou. Pa di nou pa al lekòl, paske san edikasyon, san fòmasyon, ou p ap ka moun ke m ye jodi an, paske mwen menm, je suis formée. J'étais à l'école. Mwen fòme, j'étais formée à la maison et aussi j'étais formée à l'école. So, mwen p ap di nou ke pa ale lekòl, men pa, kisa w pral itil? Sa w pral itil? M fè 12 an nan yon peyi san papye, m fè tout vye djòb. M netwaye bouda ti granmoun, mwen netwaye kay moun, mwen soufri grangou, pitit mwen soufri grangou, m ap kouri pou yon peyi, m rive isit, yo kidnape mwen, ou p ap tounen Ayiti. 12 an, m bay 12 an nan vi m, m bay 12 an nan jenès mwen, m bay 12 an kouraj mwen, m bay 12 an tan m, m bay 12 an fè epav, m bay 12 an pa itil, m bay 12 an pa reprezante anyen. Là maintenant, je suis en mesure et je ne peux rien faire. Je suis en mesure, pa ka fè anyen. Tout bidjè m, tout pwojè m, m ap fè l sou do lòt peyi. M ap envesti achte kay nan lòt peyi. Gon bagay, komanò, komadò, Dominiken yo chaje w lè w achte kay yo, 3000 peso pou peye. 3000 peso sa t ap, 3000 dola sa t ap itil peyi m. Kay sa yo, m ap fè Airbnb ladan yo. Moun ap rantre sòti, ap vin netwaye. Labank, m ap ouvè kanè bank nan peyi. Lòt nasyon ki pa menm vle wè peyi m. Ki pa menm respekte peyi m. Ki pa menm respekte m antanke yon pèsonaj. Ki pa menm k ap depòte pitit peyi m. Se nan peyi sa m ap konstwi. Se nan peyi sa m oblije. Ban m fè koreksyon. Se pa la m ap konstwi, non. Paske lè m di l konsa, l ap vin parèt yon bagay ke gen le vouloir. Se la mwen oblije ap konstwi. Se la mwen oblije ap prepare demen m. Sa, that's some kaka shit I don't understand. That is some bullshit, guys. Nou menm nan dyaspora, nou tounen yon pakèt grapyay. Nou tounen yon pakèt initil. E nou vin isit, se chache nou vin chache. Nou vin isit, se pran nou vin pran. Nou vin pran. Kounye a m ap fè tout malèt machandiz sa yo, des milliers de dollars, pou m pote nan yon lòt peyi. M ap achte kay nan yon lòt peyi. Labank ap itilize lajan m pou yo fè ekonomi pa yo a mache. Pandansetan, peyi m te kapab itilize lajan m pou ekonomi peyi m mache. I just, yo, this shit is just fucked up. M pa konnen si nou panse ak sa, m pa konnen si sa enpòtan pou nou, m pa konnen si sa vle di yon bagay pou nou, lefèt ke nou pa ka antre nan peyi nou. M pa konn lè n al nan peyi nou, kisa n al fè. M pa care si w soti isit, se fanm w al kouche anba. M pa care si w soti nan nenpòt peyi w soti ak gason w al kouche anba. Mwen pa care sa w al fè. Dyaspora rete dyaspora. Ou still rantre w al depanse. Ou still rantre w pase nan èpòt la, gon moun ou bay 5 goud kanmenm. Ou still rive anba, gon moun kò fè w mal pou li ou chanje vi l. Ou still rive anba, gon ti fanm ki rive sou ou ou chanje vi l. Ou still rive anba, gon ti nèg ki rive sou ou ou chanje vi l. This is so fucked up. This is so fucked up that nou pa kapab itil peyi an. Se pa jis paske se sa nou vle. Yo jis pa vle nou. Yo jis pa vle nou. M ap imajine. Yo, m konn ap mache nan lari an Ayiti, m wè yon chyen nan lari an. Wè lè m Ayiti, m plis peye atansyon avèk bèt ki nan lari yo. Paske pa, moun pa kè pou moun, m pa bezwen di w pou bèt. M konn ap mache an Ayiti, ou wè chyen an, ou wè chyen an grangou. Ou wè chyen an swaf dlo, ou wè l, ou pa bezwen moun di w chyen sa a pa manje, l pa bwè dlo nan lari. Ap pran sant fatra. M kanpe machin mwen devan bak machann nan. Pou machann nan vann ou vyann pou bay chen an, w ap peye l wi. E kòmsi machann nan santi, oh, tout vyann sa pou bay chen an. Oh, oh, ou p ap ban m yon bagay tou e mwen menm. You know? It is just fucked up, guys. M just santi m, m santi m, m santi m pa, ay, m pa konn si nou panse yo, m pa konn si yo rive sou nou, m pa konn si nou konn chita nou analize sitiyasyon ke nou ladann nan. M pa konn si sa konn rive nou. But mwen, m se youn nan moun, m pa t gen plan, m pa t gen bidjè pou m envesti nan lòt peyi. M pa youn nan moun sa yo ki ta pral fè envestisman mwen nan lòt peyi. Plan m se te, shit, m ka vwayaje kounya, m pral ouvè biznis nan tout bounda Ayiti. M pral kreye ti posibilite, ti opòtinite an Ayiti. M pral kreye gwo opòtinite an Ayiti. M pral kreye bagay. M pral fè bagay an Ayiti. Se te plan m sa. Li tris. Li tris. Chak prezidan k monte yo fè w konnen ke se li k pwoblèm nan. Prezidan k te di w se prezidan sa ki pwoblèm nan, li monte. Ok, li pran pouvwa. Menm bagay la. On lòt prezidan monte, menm bagay la. On lòt prezidan monte, menm bagay la. Se kòmsi se on pattern. Se kòmsi se on liy ki gentan trase. Tout moun ki monte, yo jis swiv menm liy nan. Pa gon moun ki kase kòd la. Pa gon moun ki kase kòd la ki pou di konsa ke, ban m kase kòd sa a, m p ap swiv kòd sa a. Ban m fè on chemen kwochi, ban m fè on wout sou kote. Yo, what the fuck? What the fuck is going on? Pou m se on Ayisyèn, m pa ka pran afè m, mwen di, mwa desanm ban m al Ayiti, ban m al nan peyi m. This is sad. This is so sad. It is so sad, guys. It is so sad. It is beyond sad. It is the saddest sad. I don't, m pa konn kòman pou m di nou. M pa konn kòman pou m di nou jan sa tris. Se kòmsi yon manman k gon pitit ou pa ka wè l. Se kòmsi se yon manman k gon pitit ou pa ka wè l. Ou pa ka wè pitit lan. Oubyen pitit lan devan w l ap soufri a yon maladi. Ou gen lajan, ou gen remèd men youn pa kapab ede l. Se kòmsi ou gon timoun, timoun nan malad, ou gen lajan, ou gen remèd, youn pa kapab ede l. This is so sad. I feel so, m santi m anpare avèk yon tristès, m santi m anpare, m santi m, mwen vrèman santi m waw. M pa gon kote m santi m byen ke an Ayiti. M pa gon kote m santi m mye ke lè m an Ayiti. M pa gon kote m santi m moun ke lè m an Ayiti. Kèlkeswa jan Ayiti ye an, depi m desann avyon an, se kòmsi m santi m sot nan prizon.